Chouloutou. Bon, maten an fanmi yo, nou arive frape sèlman e 33, 33 nan boul pè. Nou te bay 2 boul pè maten an nan premyè videyo an, ok. E ki se 33 22. Men fanmi yo, nèg yo ba nou nenpòt 3 boul pè la, men nou frape 33 kanmenm. Men se twazyèm nou, se sa k fè n pa satisfè. Epi 33 12 te parèt sou la croix de la chance, fanmi yo. Men lòt enfòmasyon ke nou kapab ba ou zanmi pa m, e maten an, nou kapab di w tou ke ni boul pè yo, ni boul e lalin yo, yo vrèman respekte. Rezon senp fanmi yo, e nou kapab di w ki, kòman rezilta a te ye fanmi yo. Men sa nèg yo te ba nou, men sa nèg yo te ba nou, nèg yo sot ba nou la 666 e 85 47, ok, epi nan Florida fanmi yo, yo ba nou 967 99 64, epi se la ki, e sa vin pi enpòtan, e konsènan enfòmasyon n ap tou pataje mesye ansanm avèk fanmi yo, nèg yo ba nou 577 11 33. Ou wè 33 a, se yon boul pè ki renmen sòti nan entèval, nan entèval, nan dènye katye tou, oubyen nan boul pè yo tou. Kanta dènye katye, li renmen sòti le 10 jiska 17 jen, boul lalin pou kapab siveye ni 77, ni 33, se 2 boul. E paske entèval faz linè la kòmanse le 10 jen pou fini 17 jen. Jodi an konbyen? Jodi an 12 jen. Donk, boul lalin yo vrèman enpòtan. Donk, ni 77, ni 33, tou lè 2 boul sa yo respekte nan entèval la, yo fèk sot tonbe la. Donk, fanmi yo, si nèg yo te manke ba nou 477, e loto 3 chif la t ap respekte nan boul lalin yo. Se pa videyo Croix de la chance maten an. Men videyo sa, zanmi pa m, se boul lalin ki renmen sòti pa rapò avèk entèval faz linè. Gen dènye katye, gen premye katye, gen plèn lin, gen nouvèl lin, eksetera. Donk, nou kite link la anba nan deskripsyon pou ou. Men kanta boul pè lan fanmi yo, nou kapab di w, nou kapab di w le 8 jiska 12 jen, jodi an la se 12 jen, gen 33 k renmen sòti tou fanmi yo, epi 77 renmen sòti an 477 fanmi yo. Donk se vrèman enpòtan, epi 28 tou te tonbe, e ki te fè, ki te fè, ki te tonbe nenpòt dezyèm lo yè swa nan New York. Donk tout boul sa yo fanmi yo, se boul lalin ke yo ye. Toujou gad boul lalin ansanm avèk boul pè. Donk, e jan n sot di l lan fanmi yo, nou arive frape fanmi yo sèlman e a midi an, men n pa satisfè, sèlman 33 fanmi yo. Bonswa tout fanmi Choloto yo, kòman nou ye? N espere ke nou tout byen gras a Dye. Nou vini ansanm avèk dezyèm videyo pou sware an, 12 jen 2023, ankò yon fwa, fanmi yo, n ap di byenvni a tout ansyen abone nou yo e byenvni a tout nouvo abone nou yo. Bon, fanmi yo, e si ou menm, jan n souvan di, si ou menm ou fèk tonbe sou chanèl sa, n ap di w c'est une chaîne de probabilité concernant Georgia, Florida, ansanm avèk New York. Rete nan fen videyo an, fanmi yo, e nou pral gade ansanm kòman omwen sa pral ye pou nou, ankò yon fwa, fanmi yo, aswè a, 12 jen 2023. Nou pral konnen ansanm talè konsa, fanmi yo, e nan videyo an, rete nan fen videyo an pou n al konnen ki boul favori n ap gen pou sware an, boul pou soutni un peu, boul pè, boul oto, loto 4, extra maryaj, loto 3 chif ki pwobab pou sòti selon kalkil ke nou pral fè e fanmi yo aswè a 12 jen 2023. San nou pa pèdi tan, ann antre dirèkteman nan prensip de baz. E like pou nou la videyo, trè enpòtan. Ok, pou sipòte le travay. Abonnez-vous à la chaîne. N'hésitez pas à partager pour nous la vidéo. Très important, fanmi yo. N ap pran le soin, le tan pou n di mèsi a chak grenn fanmi ki ap sipòte travay la, paske fanmi yo, nou remake sa, nou remake ke fanmi yo tande vwa nou, e sa fè nou du bien. Mèsi fanmi yo, paske nou remake ke like yo monte, gen fanmi ki apresye travay la anpil, e ki monte, ki akselere, e vitès la. Donk, mèsi anpil fanmi yo, nou monte volim nan, an tèm de like, an tèm de support, mèsi anpil. Donk, nou pral gade aswè a la, kòman e sa pral ye. Nou pede di sa fanmi yo, otomatikman fanmi yo ba nou gou, ok, fanmi yo ba nou gou, otomatikman fanmi yo ba nou gou e pou nou kapab fè travay ke n ap fè a fanmi yo, se si e sèten, n ap jwenn videyo bonè, n ap fè tout mwayen posib fanmi yo pou nou kapab satisfè e fanmi Chouloutou. Donk, ann antre dirèkteman nan dat di jou. Ann antre dirèkteman nan dat di jou. Sa k te tonbe nan dat di jou, fanmi yo, maten an te di l. Dat di jou. Jodi an la se 12. Fanmi yo, n ap raple w, ankò yon fwa ke jodi an se vèy la, se vèy fèt yon sen ki rele Sent Antoine de Padoue k ap fete demen si Dye ve. Sa vle di fanmi yo e siveye boul sen, e sen k ap fete demen si Dye ve an ki rele Sent Notre Dame de Padoue. Donk jodi an la ki se 12 fanmi yo, nou te di sa, n ap jwenn 64 nan dat di jou, n ap jwenn 66, n ap jwenn 62 nan dat di jou. Ann antre dirèkteman nan ekwasyon Georgia. Sa k te tonbe nan Georgia yè swa, yo te ba nou 620, 58 e 84. Nou te bay maryaj la, nou te marye 20 pa 58. Nou te frape maryaj sa trè fò yè swa. Epi fanmi yo, e rezon sa k fè nou soulinye chif 6 lan, se paske nou te bay yon ekstra yè swa 420, 58, nèg yo ba nou 620, 58, se sa k fè nou pa t frape fanmi yo e ekstra. Men apa de sa, nou te frape 20 ansanm avèk 58, premye lo nan 20, epi 58, epi nou frape maryaj. Ann poze ekwasyon an, ann ale, 620 ki te tonbe yè swa, e 58, epi 84. Dèyè 20 fanmi yo, e nou konn jwenn une affaire de 23, ok, 11, epi 70. Dèyè 58, n ap jwenn 46, n ap jwenn 2 0, epi n ap jwenn 16 fanmi yo. Epi pou nou fini, dèyè 84, n ap jwenn 14, n ap jwenn 05, n ap jwenn 68. Ann pase nan ekwasyon Florida. Sa nèg yo te ba nou nan Florida yè swa, yo te ba nou 194, 18, 11, ann ale. 194, 18, 11. Ok, nou pral gade ansanm kòman sa pral ye fanmi yo. Dèyè 94, nou konn jwenn 05. Nou konn jwenn 75, nou konn jwenn 64. Ok, dèyè 18, nou konn jwenn 54, nou konn jwenn 52, nou konn jwenn 55. Epi dèyè 11 fanmi yo, n ap jwenn 65, n ap jwenn 38, nou konn jwenn 44. Ok, ann pase kounye a nan ekwasyon New York pou n kapab fini, paske kalkil yo vrèman enpòtan. Sa k te tonbe nan New York yè swa, fanmi yo, mesye. Nou remake ke 66 sa a fè nou mal anpil fanmi yo, ki fè 666 tonbe nan Georgia. Antouka fanmi yo, yè swa nou te vin avèk 66, nèg yo frape nou nan loupin, nèg yo ba nou 99. Men fanmi yo, 666 sa a, le 10, tèt chaje, jodi a se 12. Nou sonje fanmi yo, tout achiv yo la nèt, le 10 nan aswè, nou te vin a 666, men nou sonje ti videyo sa a, le 10 jen nan aswè, se kounye a nèg yo ba nou 666 maten an nan Georgia, tèt chaje fanmi yo. Epi nan New York, jan n sot di la, yo ba nou 199, 82, 32. 199, 82, 32. Antouka, 66, nou pa t retounen avè l fanmi yo maten an. E paske sa pa t vrèman vo lapèn, nou pa t kwè l nan kalkil. Si yon fanmi te kenbe l, ok, men nou pa t bay li fanmi yo. Dèyè 99, n ap jwenn 44, n ap jwenn 11, n ap jwenn tou 49. Epi dèyè 82, n ap jwenn 17, nou konn jwenn 34, nou konn jwenn 03. Epi fanmi yo dèyè 32, n ap jwenn 59, n ap jwenn 91, n ap jwenn 49. Sa se rezime de kalkil, ok, trè enpòtan pou New York, Florida avèk Georgia, jodi an fanmi yo ki se, aswè a ki se 12 jen 2023. San n pa pèdi tan, ann antre dirèkteman nan sa n te kapab rele kwa de la chans. Nan kwa bloke kwa de la chans lan, se li menm ki pral ba nou une certaine idée de kòman algoritm nan kapab konpòte l. Donk nou pral gade omwen kòman sa pral ye. Tèt frèt. Ok. Ou kapab toujou fè yon super thanks, yon super sticker. Si ou nan yon peyi ki elijib, trè enpòtan fanmi yo. Donk nou pral gade omwen sa, kòman sa pral ye. Ok. Jan m sot di l fanmi yo, kwa de la chans la pral bay yon ide de petèt kòman sa pral ye pou nou pou sware an. Pwen pou siveye pou nou pou sware an, trè enpòtan fanmi yo. E pwen pou siveye pou nou pou sware an, siveye pou nou pwen 6, pwen 8, pwen 1, pwen 4. Bon, sa se sa kwa de la chans lan revele. Donk, men kwa de la chans pou sware an, pran san w, pran tan w, gade l byen, jan m souvan di l. Nou tout pa gen menm zye, sa se kwa de la chans pou sware an, 12 jen 2023. San nou pa pèdi tan, ann antre dirèkteman nan manman koze an fanmi yo, e nan boul favori pou sware an. Aswè a fanmi yo, n ap pote 2 boul, men l ap vin sanse 3 paske grenn boul n ap pote pou ou an, e nan yon sans, se dezyèm boul n ap pote pou ou an, li gen loupin. Se sa k fè l ap vin sanse 3 boul fanmi yo. Siveye pou nou 05 50 pou sware an, trè enpòtan. Ok, 05 50, e paske rezime de kalkil la sanse bay li tou. 05 50 fanmi yo, e dèyè 84 n ap jwenn 05, Nou kapab di w n ap jwenn 05 50 tou fanmi yo, dèyè 84 94 ki te fè premye lo nan Florida yè swa. Donk siveye pou nou 05 50 fanmi yo, trè enpòtan, ok, nan Georgia ansanm avèk Florida. Ok, dezyèm boul ke n ap pote pou fanmi yo se 46. Ok, 46 64. Epi fanmi yo, siveye loupin nan pou nou tou, ki se 49 94. Konsa n ap kanpe pou sware an nan boul favori. Sa k fè nou vin avèk 46 fanmi yo? Lè n ap gade la, 46 se yon boul fanmi yo ki parèt sur la croix de la chance de façon oblique sur la croix de la chance. Nou kapab di tou ke 46 fanmi yo se yon boul ki parèt dèyè 58. Nou te frape 58 dezyèm lo kanmenm. Nou te frape 58 fanmi yo. Nou jwenn 46 64 dèyè 94 ki fè premye lo tou. Epi n ap jwenn 46 64 pi rèd e nan sa n te kapab rele dat du jour fanmi yo. Donk siveye pou nou 46 64 nan 3 tiraj. Trè enpòtan, 3 tiraj, paske li vrèman gen pwobabilite sou li pou sware an. Epi, kanta loupin 46 ki se 49, siveye l pou nou, fanmi yo nan Georgia, ansanm avèk Florida. Trè enpòtan, fanmi yo. Epi, kanta boul pou soutni un peu, e siveye pou nou nan boul pou soutni 2 boul sa yo. Sa pral depann de posibilite w. Siveye pou nou 78 aswè a, ansanm avèk 45 54. Trè enpòtan, fanmi yo. Kanta 78, siveye l pou nou sèlman nan New York. N ap raple w lè nou di w siveye yon boul sèlman nan New York, se yon fason pou n di w ke gen posibilite ki egziste kanmenm pou l sòti swa nan Florida oubyen nan Georgia. Men kalkil yo di ke siveye l pou nou plis an tèm de pwobabilite nan New York sèlman pou sware an. Epi kanta 45 54 fanmi yo, siveye 45 54 pou nou e plis fanmi yo trè enpòtan paske lè n ap gade la 45 54 n ap jwenn li dèyè 18 ki te fè dezyèm lo nan Florida yè swa. N ap jwenn 45 54 tou fanmi yo dèyè boul sa e ki pa lòt ke nou kapab di w 45 54 fanmi yo n ap jwenn li dèyè, nou konn jwenn li dèyè 32 tou ki te fè twazyèm lo. E 32 se yon boul fanmi yo ki un peu tonbe, tonbe, tonbe e twòp, tout twòp e 32 tonbe an mesye. Li fè twazyèm lo yè swa, li fè twazyèm lo yè a midi, se sa sèlman. Men apa de sa 45 54 fanmi yo se yon boul yon fanmi kapab kenbe pou nou pou sware an nan Florida ansanm avèk New York. Epi boul pè pou sware an fanmi yo, siveye 2 boul pè sa yo pou nou, ki se 33, trè enpòtan, n ap raple w ke entèval boul pè yo fanmi yo, e jiska ojodwi menm, donk siveye 33, natirèlman, ki renmen tonbe nan entèval, e pou rive jiska ojodwi, jodi an ki se 12 jen. Siveye pou nou 33, epi 88 fanmi yo. Rezon sa fè nou bay 88 tou, paske 88 pa sispann parèt sur la croix de la chance. Epi 33 tou fanmi yo dèyè 82, ni 32, ni 18, li difisil pou pa jwenn yon kout 33 pou sware a. Donk, kanta 33, fanmi yo siveye l pou nou nan Florida, avèk New York. E kanta 88 li menm se yon boul pè ki vrèman gen pwobabilite, se 3 tiraj fanmi yo, trè enpòtan paske 88 e vrèman enpoze l avèk 46 pou sware an. Epi nou konn sa deja, boul kraze bank lan, n ap jwenn li sou chanèl sa fanmi yo. E chanèl sa zanmi pa m ki rele Choulouto Divino, ok, Choulouto Divino, D-I-V-I-N-O. Se sou chanèl sa zanmi pa m, n ap jwenn boul kraze bank pou sware an. Chanèl sa bay yon sèl boul, li pa bay 2, li pa bay 3. Epi ann antre nan maryaj fanmi yo. Jis avan ke nou antre nan maryaj, pa neglije moute like yo pou nou, trè enpòtan, e abone, piqûre de rappel, pataje videyo an pou nou. Bon, aswè a la fanmi yo, n ap pot 2 maryaj sèlman an tèm d'analiz, kalkil apwofondi, si sèlman si algoritm nan fonksyone jan pou l ta fonksyone, siveye pou nou, e an tèm datraksyon, 2 boul sa yo ki se 05, ok, pa 33. 05 pa 33, e 50 pa 33, epi siveye pou nou, e imaj, paske anndan 33 fanmi yo nou konn jwenn 88, siveye pou nou tou 88 pa 45, 54. Ok, 2 maryaj sa yo nou pote pou sware an, nou p ap bay 3. Epi fanmi yo, ann antre nan loto 3 chif, lè nou fè sòm nan, lè nou fè 6 plis 4, l ap bay 10, 1 plis 0, l ap bay 1, lè nou fè 1 plis 1, l ap bay 2, lè nou fè 8 plis 8, 16, 1 plis 6, l ap bay 7. Avèk pwent 1 sa fanmi yo, siveye pou nou 188 aswè a, oubyen 888, paske li parèt sur la croix de la chance. Epi apa de sa fanmi yo, pwent 2 sa siveye pou nou 205, 250, epi pwent 7 sa se 778, 787. Kanta ekstra nou gen pou sware an fanmi yo, siveye grenn ekstra sa pou nou ki se 888. Wè yè swa, nou rate yon ekstra fanmi yo, nou te bay 420. pa 58, nèg yo ba nou 620 pa 58, men aswè a fanmi yo kapab kenbe grenn ekstra sa pou nou. Ok, e 888 pa 78. Ok, nou kanpe la. Epi kanta loto 4 chif fanmi yo, entèlijamman nou pral oblije fè yon loto 4 chif. Nòmalman nou ta sipoze bay yon sèl loto 4 chif, men nou byen kontan loto 4 chif sa fanmi yo gen posibilite pou sware an tèm de kalkil, paske grenn loto 4 chif sa se t ap 78 46, men etandone nou bay ni 46, e nou siveye loupin 46 ki se 49, tou siveye 78 46, tou siveye pou nou tou 78 49. Ok, donk pa mezi de prekosyon ki menm byen tonbe, paske ni 46 ni 49 nou bay li pou sware an. Epi fanmi yo, kanta bolo tou pou sware an, e si sèlman si n ap frape tou lè 3 lo yo, nan youn nan tiraj yo, siveye pou nou 3 boul sa yo ki se 88, 78, epi 05. Konsa n ap kanpe pou sware an. Pa neglije kite yon like pou kapab montre ke w apresye travay lan, trè enpòtan. Abone ak chanèl lan epi pataje pou nou videyo sa ak yon fanmi, yon zanmi. Yon gran mèsi a chak grenn nan nou ki te rive nan fen videyo sa. Se te boul sa yo maryaj loto 3, loto 4 sa yo ke n te pote pou aswè a, 12 jen 2023. Babay tout moun, nou renmen w anpil. Randevou a 6 è 40 pou rezilta Georgia n ap tann ou. Randevou a 9 è 35, 10 è pou New York e 9 è 35 la se pou Florida. Rete, n ap tann ou pou w kapab tou moute avèk tout like yo. Fanmi yo pa neglije pataje, trè enpòtan paske estatistik yo montre omwen ke pataj yon ti jan regrese. Babay tout moun, nou renmen w anpil, randevou a 6 è 40. Choloto.